se verite prezant. Nan epòk Pyè a, verite prezant la, se te ke Jezikri li menm, se li ki Mesi a, li mouri deja, pa gen Mesi k ap vin ankò, l ap gen pou l retounen. Jodi a, verite prezant nou an se mesaj twa zanj la. Se sa Pyè di a, jan frè a di a. E mesaj twa zanj la li menm, menm nan mesaj twa zanj la, nou nan verite prezan pou kounye a la se nan twazyèm mesaj la nou. Sa vle di tou le twa la wi, men se twazyèm mesaj la ki pi fò, ki ap apwoche vè nou jodi a. Nou pa di se li pou nou wè k ap preche, nou dwe preche mesaj twa zanj la. Krent Bondye, ba li glwa, paske lè jijman an vini, Babilòn tonbe, e nenpòt moun ki adore bèt la imaj li, l ap pran mak la e l ap toumante nan dife. Se mesaj verite prezan sa a n ap bay e nou gen pou nou bay kote nou pase. Men, devwa nou se bay mesaj la. Nou pa bezwen jije pou nou konnen ki moun k ap aksepte, ki moun k ap kouri dèyè nou, ki moun. Pafwa ou wè moun ki kouri dèyè w la, li ka kouri dèyè w 3, 4, 5 fwa, li pa janm aksepte mesaj la. Epi pi devan, apre yon 10, 15 an, ou wè se moun sa ki vin ap preche nan menm mesaj ou a. Ou konprann? Paske Lesentespri li menm li travay nan yon fason ke nou menm lèzòm nou pa ka konprann. Se sa menm. Paske trè souvan moun ou wè ki pi di pou aksepte mesaj la, se li menm k ap al temwanye pi devan li fin aksepte mesaj. Sa vle di nou pa pou jije pyès moun. Nenpòt moun ou wè k ap kouri dèyè w lè w parèt pou preche li, pa di l anyen, pa pou li, tann Priye pou li. Sa vle di nou, vire do e toujou kontinye priye pou moun nan. Si moun nan di w pa tounen lakay li ankò, pa tounen. Pa pwovoke moun nan. Il suffit ke ou di moun nan, bon, m te pase bay mèsi, m te pase pou nou te debat Labib ansanm, mwen pa di w pa konnen Labib, frè m, men si w pa aksepte, pa gen pwoblèm. Ok? Ou kite moun nan. Men lè moun nan ta di w se menm travay la n ap fè, wi monchè se menm travay la n ap fè. Si w di w non se pa menm travay la n ap fè, w ap pwovoke diskisyon. Wi se menm travay la n ap fè, se menm Bondye a, bon pa gen pwoblèm. Kite moun nan. Ok? Sa vle di mesaj nou gen pou nou bay la, nou pa fòse moun pou tande l. Moun ki vle tande l, y ap apwoche vin tande paske nou Lesentespri li menm, li ouvri pòt pou moun ki vle tande, pou voye w ba yo pou tande. Men se pa ou k ap deside men ki moun w ap ba li, ni men ki moun ki ou p ap ba li. Aprè sa, Bondye pa bezwen èd nou non pou mesaj la preche nan lemond antye. Poukisa Bondye bay nou misyon sa? Poukisa se nou l di men misyon sa? Paske li pa bezwen èd nou. Èske yon moun ka di poukisa? Sa m ka bay kòm ide, piske lòm, lòm ki te, lòm nan se li menm ki te peche, ki te dezobeyi Bondye, ebyen Bondye tou senpleman enkli w nan plan sali a, e sa m ka pou ede travay. E a paske Bondye li menm li bezwen èd li gen mwayen li te ka itilize, Bondye jis enkli w nan plan sali a. Menm ede w pa ede Bondye travay. Paske Lesentespri ki preche mesaj. Ou sèlman itilize bouch ou bon, Bondye te kapab menm itilize w menm. Se sa. Men kisa k fè Bondye se nou li bay misyon an? Li ba nou misyon an pou nou pa dekouraje nou menm. Se sa. Toutotan w ap viv, toutotan w ap preche, ou pi pre Bondye. Toutotan w ap preche, ou gen plis anvi pou w li Labib. Ou gen plis anvi pou w priye, paske w konnen w gen yon travay w ap fè. Men, si w pa konnen, ou wè yon moun k ap preche a, moun k ap preche a li konnen Bib la anpil, moun ki p ap preche a li pa konnen anyen nan Bib. Se sa menm. Menm si w te tande moun nan te ansyen legliz, li te pastè, depi li pa yon misyonè, li pa konnen anyen, li pa ka konnen pase moun ki misyonè. Se sa menm. Paske moun nan fè konbyen tan teyoloji, kan li pran desizyon pou l preche pou Bondye, w ap wè li konnen pwofesi yo byen, w ap wè li konnen tout vèsè yo rete nan tèt li, w ap wè lòt moun nan ki fè teyoloji a ki chita sèlman administre legliz la, poze yon kesyon sou pwofesi kwè. Li di w bon, li pa fin twò bon nan bagay sa yo paske li pa sou travay. Lè w sou travay kounye a la, se sa k fè Bondye di li pa vle sèvitè parese. Lè w sou travay kounye a w ap vin pi pre Bondye. Se sa ki fè Bondye itilize w. Li di w ale preche, li ba w travay la pou w fè, li ba w misyon an. Toutotan w ap preche, li gentan konnen se toutotan w ap preche l ap ba w pisans la. Sa vle di, si disip yo te rete endiferan apre Jezi te fin ale, yo te kwaze bra yo, yo t ap tann Lesentespri. Yo pa t ap jwenn Lesentespri. Men, Jezikri te di yo, yo dwe ini yo, e yo dwe temwen a Jerizalèm, nan tout Lajide, nan Lasamari, nan ekstremite de latè. E li di yo y ap resevwa yon pisans. Alò, li mande pou yo rete an priyè, otomatikman yo resevwa pisans la, yo pral temwen. E toutotan yo ap mache bay mesaj la, Lesentespri ap fè pi gran travay ansanm avèk yo e yo plis konprann levanjil la. E se sa k fè nou menm nou dwe, pou nou resevwa pisans sa a, pisans sa a li la pou preche pawòl la. Alò, si ou menm ou pa prè pou preche pawòl la, ou p ap resevwa pisans la. Paske pisans la li bay moun ki vle preche pawòl la, pisans la pa pral jwenn moun pou fè nenpès la. Ou di, a non, m ka fè mirak, m ap fè sa, m ap fè sa, ou pral kòmanse mande kòb. Ebyen sa se pa objektif la sa. Yn fwa tan w ap preche levanjil ou bay gratis, ou resevwa gratis, ou bay gratis, vrè pisans Letènèl la vin sou ou ki se Lesentespri. Men, kan ou konprann se sipèsta ou pral fè, se pa pisans la k pral vini sou ou, se pa Lesentespri k ap vini sou ou, se yon lòt espri k ap vini pou fè sipèsta. Ok, mèsi tout moun ki te fè entèvansyon yo. E pati lendi a nou sanse fè l deja. Ok, frè Aloès gentan fè yon lage sou li. Madi a li menm kisa l di? Li di mesaj nan fen tan an nan liv Apokalips la. Ok, se kisa l ye? Sitou nan chapit 14 la. Hein? Li gen yon enpòtans kapital pou pèp Bondye a. Ok, nan dènye jou istwa a. Ok, nou kòm sanse nou pase sou sa tou, nèspa? Nou wè e ladan li, yo te pale nou de la mwason ki genyen, mwason an li menm li mi, mwason an li menm la, li prè pou l rekòlte, e nou wè te gen yon lòt konparezon ankò avèk grap rezen. Ki kòmantè nou kapab fè sou sa? Yo di moun ki gon zanj ki sòti nan tanp anlè a, epi li di ke li genyen, li te wè yon nèg ki sanble a yon fils de l'homme, eksetera, yon kouwòn nan tèt li, li te gen yon epe nan men l, nèspa? Li di mwason an mi, epi kisa zanj lan te di? Ann kòmante. Nan tout Bib la, Levanjil la toujou konpare ansanm avèk mwason, ansanm avèk yon plant. Se sa k fè li pale w de la pluie de la première saison, ou wè se nan plantasyon ou jwenn sa, la pluie de l'arrière-saison, paske la pluie de la première saison an, se sa, sa vle di lè w fin plante, si pa gen lapli, ou pèdi plant la. Li p ap janm. E lè pou mwason, lè pou plant la mi ankò, lè pou jaden an mi, si pa gen lapli, li ap raboukri. Kidonk, se sa k fè yo pale de la pluie de la première saison an, se lapli, se sa k fè moun yo toujou ap veye sezon konnen ki lè ki gen plis lapli. E si ou plante pa gen lapli, lè sa yo itilize lòt mwayen pou yo wouze. Alò Bondye li menm li itilize Lesentespri kòm lapli a. Menm jan l te vini nan moman disip yo pou te plante a, alò disip yo kisa yo fè? Yo plante. Se sa ki fè nou menm nou la nou jwenn levanjil la paske disip yo atravè Jezikri yo plante plant la. Ebyen nou menm nan moman nou rive la Bondye pwomèt nou ke la pluie de l'arrière-saison an gen pou vini ki pral tonbe ki pou pèmèt ke rekòlt la li prepare pou keyi. Ebyen se sa k fè li Nan tout Bib la yo konpare wayòm syèl la tankou se yon plant. Jezikri te fè sa tou kote li te pale de yon semè k sòti pou seme, gen grenn ki tonbe. Sa vle di lè w ap preche, mesaj la gen moun l ap tonbe nan zòrèy li ki tankou wòch la. Gen moun l ap tonbe nan zòrèy li tankou se pikan. Se sa k fè m di w pa chwazi moun. Sa ki tankou wòch la, li tonbe, li pa fè, li fè lasoup dlo, li pa aksepte menm. Sa ki fè tankou se moun ki nan, ki grenn ki tonbe nan pikan yo, l aksepte levanjil la. Ou rantre lakay li, bo, ou aksepte w a bra ouvè, li tande, li aksepte, li gen dwa batize menm, men l pa grandi. Lè sa, kan li rive nan moman difikilte yo, ki se pikan yo, ki se kalamite yo, soufrans yo, li mouri, plant la pati. Se sa fè w wè gen moun ki antre legliz, yo antre avèk vigè, yo antre nan gwoup y ap chante, epi ou wè moun nan rive, li gen dwa menm, yo gentan menm mete l dirijan, sa rive la souvan, li poko parèt menm ou gentan mete moun nan dirijan oswa ou gentan mete l dyak, oubyen ou gentan mete l ansyen. Yon ti moman chache moun nan, ou pa wè l. Ou pa wè l, paske li pa atann a difikilte, li pa atann a soufrans. Lè sa a, yo di w, e Jezikri di w, e pwoblèm, e kalamite yo toufe, li mouri. Men sa k tonbe nan bon tè a, li tonbe nan bon tè, li leve, li pote epi, li pote fwi. Pote fwi a, sa vle di, lè w fin aksepte mesaj la, ou jèmen, pou pote fwi, fòk ou preche. Se sa. Lè ou preche, ou rantre lòt moun, lè sa ou pote fwi. Sa vle di, si ou rantre, ou annik rantre, ou pran levanjil la, epi ou konprann w ap fè avèk gwo kòlè tou, enben lè sa pikan yo ap toufe w. Se sa. Pikan, difikilte yo. E lòt vye zèb yo ap toufe w paske ou pa preche, ou pa preche, ou pa grandi pou pote fwi, ou pa, rasin ou pa fonde. Ou konprann? Ebyen, alò aprè nan Apokalips 14 la, li pale, nan Apokalips la, mesaj Apokalips la, li pale de yon plant, yon plant, e plant la mi, gon zanj ki sòti avèk yon fosil pou l vin rekòlte. Sa vle di yo montre nou, liv Apokalips la montre nou se nan dènye retou a nou ye. Yo menm montre nou ke nan sèt legliz yo, se nou se setyèm legliz la, kidonk pa gen tan prezan ankò. Nan setyèm legliz la, se nou ki Lawodise. Men kisa yo montre nou? Jezikri voye yon mesaj avètisman ba nou. Li pa di nou kòmsi kategorikman nou frèt non, pou nou aksepte sitiyasyon nou ye a. Kategorikman nou pa cho, nou pa frèt, pou nou di, ale, se konsa nou ye, se konsa pwofesi a ye, fò l akonpli. Se yon mesaj davètisman. Li di si nou pa cho, nou pa frèt, l ap vomi nou. Alò, si w pa vle Jezikri vomi w, ou dwe cho. Wè. Sa di si w pa cho, ou sipoze glase. Si w glase, li pa ladan. Men ou pa cho, ou pa frèt, kòmsi w moute, ou kou la, ou la, on lè m fè yon parèt, on lè la, bon m la, afè preche levanjil la, moun nan rive yon kote, li di w mwen, advantis ou ye? Wi, advantis ou ye. Ok, w advantis. Men, ozye, ou menm ki di w advantis oubyen se moun yo ki wè w advantis? Paske se lemonn ki pou wè sa advantis ou ye, pa ou ki pou di sa advantis ou ye. E nan konpòtman w, fò yo wè sa advantis ou ye. Fò yo wè se yon moun k ap preche yon mesaj. Gen diferans ant yon moun ki advantis avèk yon moun k ap sèvi Bondye. Sa di non advantis la pa senpleman di w ou prè pou w ale si Jezi Kri tounen. Alò, ou sipoze mache tou sove. Mache selon laverite prezan. Mache pou prepare w paske si w pa resevwa Lesentespri kounye a la, lè li vini kòm lapli de laryè sezon, moun ki pa t genyen yo p ap resevwa. Paske Jezi Kri di w, sa ki pa genyen, y ap pran sa w genyen. Se sa menm. Li bon lòt ki genyen. Se sa. Alò, verite a prezante o gran klate. E tankou Apokalips di, se sa, e konparezon ki fèt antre liv Matye an, Jezi t ap pale, avèk ijans sa a ki gen nan venteyinyèm syèk la, ki mande pou n bay mesaj la avèk foug e pou n bay li preparasyon sa a pou n twouve lapli daryè sezon, fò n te prepare, nou te pran premyè pli an e pou n jwenn dezyèm pli an. E si n pa t prepare, l ap difisil. Alò se sa ke depi, tankou frè Baky te di, donk sa vle di mesye yo, yo te ini yo, yo te resevwa Lesentespri ki te desann sou yo. Efektivman, wè yo te desann sou yo, wè kòman e Pyè, premye mesaj Pyè te preche, se te 3000 moun ki te konvèti. Sa vle di, tout fwa n ap mache preche, plizyè peche ke n genyen n ap jwenn padon pou yo, se nan mache preche, bay laverite an, paske jan l prezante an, wè se ijans wi. Malgre sa, nou pa ka, petèt nou pa konn èske nou konprann mo ijans lan, se pa rete chita. Venteyinyèm syèk la, se sou sa l ye menm. Sa vle di nan dènye moman la a, si nou ap pran sa k afè serye, nou menm nou kwè nan anpè di paske nou pa vle rete mouri. Si Dye di l ap vomi nou, si nou rete jèn nou ye mezanmi, tan pou n fè, fò n bat pou n vivan. Rete vivan, se rete ap priye, mande Bondye pou pèmèt nou mache de viktwa an viktwa. Tankou frè a toujou ap preche, l ap di, lò si n mouri, fò n ta va. Tankou Jezi te preche konsa, se. Kòman menm nèg ki konn ap preche an ki te prezante ki di oh mache tou sove donk wòch lan ki konn ap pale an misye di mache tou sove si n ap mache tou sove m wè kanmenm l ap bon pou nou de jou an jou. Paske mande padon peche nou yo, se yon bon bagay li ye. Lè a rive fò l ta mete fen. Men, gon piyay Bondye ban nou. Kòm mesaj, se vre, kòmsi pawòl la, se pou Bondye li ye. Se vre.